Bèje mwen se yon wa damou. Bonte li p ap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Oh, mwen p ap janm manke anyen. Alelouya. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, les amis de la prière matinale, bonjour. Un grand bonjour matin, c'est toujours la même personne, dans le même lieu, toujours prezante lakay ou pou nou kapab ansanm implorer la grâce de Dieu. Kòman w te fè semèn nan? Kòman jou yo te ye pou ou? Ebyen, nou vle toujou akonpanye w de la priyè. Ou menm ki toujou gen rankont avèk le Seyè, ou menm ki toujou prè pou apwoche devan le trône de la grâce, men maten an, nou sèlman vle akonpanye w, nou sèlman vle apwoche vè Dye ansanm avèk ou menm, avèk pwojè ou yo, avèk objektif ou yo, avèk plan ou yo, avèk pwogram ke w genyen. Maten an, nou dezire ke Bondye tande vwa nou, nou dezire ke Bondye beni nou, nou dezire ke le Seyè li kapab prete nou atansyon, paske di nan pawòl li, lòske malere yo ap kriye nan pye li, lòske san sekou yo, abandone yo ap rele, enben li prete atansyon, li tande yo, epi li reponn yo tou. Maten an, nou vle lapriyè, nou vle di Bondye mèsi pa lefè ke li fè n kado yon trè bòn semèn, li fè n kado yon trè bòn sware. Nou tout la k ap tande mwen, nou sur nou dòmi e nou leve maten an. Sa fè nou gen opòtinite pou nou kapab ansanm apwoche devan le trône de la grâce. Nou vle priye pou ou menm k ap soufri ak yon doulè, pou ou menm ki gen yon amertume nan nanm ou, pou yo menm ki lontan sa ke ou gen pwoblèm, ou pa jwenn solisyon. E maten an mwen vle di w, Letènèl gen solisyon pou ou. Bondye gen solisyon pou tout pwoblèm. Pa gen montay ki ka kanpe nan prezans Bondye. Pa gen pwoblèm ki ka kanpe nan prezans Bondye. Sèlman mete lafwa ou nan Lesenyè. Priye li avèk asirans e kwayan ke Bondye l ap reponn priyè w e sa w mande a li ap fè l pou ou. Ou menm k ap tande m de lwen maten an, ou menm k ap tande mwen nan yon peyi etranje ke w ap viv ladan li, ou menm k ap tande mwen ki malad, ki kouche petèt sou kabann lopital osinon ki ap mache men ou malad debou, ou menm ki gen yon soufrans nan nanm ou, ou menm ki gen yon pwoblèm nan kò fizik ou, gen anpil zanmi nou yo k ap tande nou la, nou konnen gen pwoblèm nan zye yo, gen gen pwoblèm nan entesten, gen pwoblèm nan poumon, gen gen pwoblèm nan nen yo, gen gen pwoblèm nan tèt yo, gen gen pwoblèm nan tout pati nan kò yo. Genyen Satan tou ap pèsekite yo, se dyab rasyal ki mete yon tansyon nan yon fanmi, de jenerasyon an jenerasyon, tout fanmi an fè tansyon, epi y ap frape youn apre lòt, dyab rasyal. Donk genyen ki nan yon fanmi, men fanmi sa a, li gen yon maladi ereditè. E maten an, nou vle l priye, nou vle kase tout chenn dyabolik, tout chenn satanik dans le nom de Jésus-Christ. Mwen envite w priye ansanm avèk nou. Mwen envite w annou ansanm apwoche devan le trône de la grâce. Annou ansanm di Bondye mèsi. Que la paix et la grâce de Dieu reste demeure avec vous. Prions le Seigneur. Nou vle li ansanm avèk ou maten an dans le livre de Jérémie, chapitre 29, verset 11 jusqu'au verset 14. Je vous invite à lire avec nous et encore à méditer avec nous de manière brève dans la parole de Dieu. Lisons la Bible, lisons la parole de Dieu. Nous lisons au nom de Jésus. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Vous m'invoquerez et vous partirez. Vous me prierez et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez, si vous me chercherez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel, et je ramènerai vos captifs, je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, dit l'Éternel. Et je vous ramènerai dans le lieu où je vous ai fait aller en captivité. Parole du Seigneur. Mes amis de la prière, mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez ce matin, cette portion de l'Écriture, c'est pour vous spécialement. Mais il a été écrit à l'égard du peuple Israël qu'un jour ki te abandone le Seigneur, ebyen akoz de abandon yo, akoz de rebelyon yo, ebyen Bondye te kite malè rive yo. Youn nan gran malè ki te rive yo, se paske il y avait un roi puissant à l'époque qu'on appelait roi Nebuchadnezzar, ebyen te devore pèp sa a, ale avèk yo an kaptivite dans son pays. Men yo te genyen pou yo te pase 70 an. Ebyen aprè lè 70 an fin arive, ebyen le Seigneur pale yo de pwomès ke l te fè yo. Ebyen, pawòl la maten an se pou ou li ye. M pa konnen konbyen fwa w vire do bay le Seigneur, m pa konnen konbyen fwa w santi ke gen bagay ki rive w, ou di nan kè w bon se paske ou pa obeyi Bondye, paske ou pa fè sa Bondye mande, ki fè le Seigneur kite malè sa yo rive w. Men lèse m di w ke votre Dieu, notre Dieu, c'est un Dieu de miséricorde. Li p ap pini nou pou li fini avèk nou, li p ap detwi nou. Non, tout fwa ke nou vire ba li. Pòl li di ke peche nou yo kapab pi wouj kon bagay ki rele kramwazi, men li ka blanchi yo pli ke lanèj, la sèl choz si nou vire fas nou vè le Seigneur. Men maten an, Bondye di nan pawòl li, li konnen pwojè ke li genyen, li fòme sou menm. Se yon pwojè pou ba w lapè, yon pwojè pou ba w yon avni meyè. Lòske li pale avni meyè, li vle di ke chak jou bagay yo gen pou yo vin pi bon pou ou menm. Pa dekouraje, n'ayez pas peur, car votre Dieu a des projets de succès, projets de prospérité pou ou menm, projets de la santé, projets de guérison, projets d'excellence. Sètadi, ou genyen pou ale de mieux en mieux, de bon en bon, de succès en succès, de prospérité en prospérité, paske la parole de Dieu nous dit que li la pou li ba w yon avenir meyè, de l'espérance. Il y a une chose qui est parfaitement correcte, et encore, ke ou menm ou bezwen aplike maten an, lòske di, ou va chèche mwen, ou va twouve mwen, ou va priye mwen, mwen va egzose, mwen va reponn priyè w yo. Men si w priye mwen avèk tout kè. Wi, alelouya. Maten an, mes chers frères et sœurs, je vous invite d'approcher vers le Seigneur de tout votre cœur. De tout votre cœur. Ne doutez pas, ne doutez pas votre cœur. Piga w di, èske Bondye ap tande w? Èske l ap fè w gras nan eta ke w ye? Non. Pa gen eta ke w ye pou Bondye pa fè w gras, toutfwa ke w chache li avèk tout kè w. Diferans lan, se chèche Bondye avèk tout kè nou, dedye lavi nou konplètman vè le Seigneur. Mes chers frères et sœurs, lòske w bay Bondye lavi w, lòske w kite Bondye mennen w, lòske w kite Bondye dirije w, se yon viktwa pou ou menm. Ou p ap santi wont, ou p ap fè echèk, ou p ap konfonn, ou p ap pèdi batay lòske se Bondye k ap mennen w. Mwen envite w maten an, kòm li di nan pawòl li, l ap rasanble w kote l te voye w jete a. Li ap reprann ou, l ap rekonstwi w, l ap repare w. Petèt w ap tande maten an, ou se yon moun petèt ki t ap sèvi Bondye. Ou se yon moun nan jèn aj ou, ou te gentan batize, ou te gentan pratikman yon manm koral, yon mizisyen, yon predikatè, yon sèvant de Dye, yon moun ki t ap evanjelize, k ap priye Bondye. Men yon tan nan lavi w, ou rive, men feblès, pwoblèm lavi an, sikonstans lavi a, sikonstans avèk moun ke w rankontre sou wout ou, ebyen rann ou fè bak nan lavi an. Pawòl la di, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ebyen, di mwen ak ki moun ou mache, ebyen konsa ke yo va di ki moun ou ye. Ou te kapab yon moun k ap sèvi Bondye, men avèk yon gwoup moun ke w rankontre, ou vin fè bak. Men maten an, Lesenyè di ke li vle repran w ankò. Li vle mache avèk ou ankò. Li vle rekonstwi w ankò. Li vle toujou mete Lespri l nan ou. Li vle toujou itilize w kòm pwofèt ke w te ye, kòm pwofetès, kòm apot, kòm evanjelis, kòm predikatè, kòm pastè, kòm anseyan, kòm lidè de legliz, kòm lidè de la kominote. Lesenyè toujou vle travay avèk ou. Men, vous devez faire une chose. Ou dwe remèt lavi w e chache Bondye avèk tout votre cœur. Maten an, Lesenyè vle geri w avèk maladi w lan. Li vle geri doulè, li vle geri pwoblèm kansè sa ke w genyen. Li vle ba w restorasyon, li vle repare w, li vle rekonstwi tout selil nan kò w yo. Men la seule chose, vous devez chercher le Seigneur avec tout votre cœur. Vous m'invoquerez et vous partirez. Vous me prierez, je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me chercherez de tout votre cœur, a dit la parole de Dieu. Maten an, m envite w, frè m yo, fè yon retounen nan lavi w. Fè yon retou. E Apokalips di, gade kote w tonbe a, retour. Confessez-vous et cherchez Dieu avec tout votre cœur. Et ainsi vous obtiendrez la bénédiction, vous obtiendrez la guérison, vous obtiendrez la miséricorde. Dieu agira pour vous. Ce matin, je vous invite, mes chers frères et sœurs, comme toujours, à nous approcher devant le trône de la grâce. Annou di Bondye mèsi maten an. Annou chache prezans li, paske li prè pou li tande nou, li prè pou li ede nou, li prè pou li. Annou apwoche le trône de la grâce. Annou remèt Bondye jounen nou, annou remèt le Seyè lavi nou, annou remèt li fanmi nou, pitit nou, mari ou, madanm ou. Annou remèt le Seyè tout fado nou yo. Pwoblèm de sekirite ke w genyen, pwoblèm de maladi ke w ap travèse, ebyen Bondye kapab. Annou priye le Seyè, prions le Seigneur. Ô Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grande miséricorde, Dieu saint, Dieu adorable, Dieu sans pareil, Dieu incomparable. Il n'y a pas d'autre Dieu comme vous. Ouais, il y a d'autres dieux, men ki gen zye ki pa wè, ki gen bouch ki pa ka pale, gen men ki pa ka manyen, gen pye ki pa ka mache. Dye sa yo pa bay lavi. Dye sa yo pa gen siksè nan yo menm. Dye sa yo pa gen mizèrikòd. Dye sa yo pa ka fè anyen. Maten an, nou apwoche pou nou enplore le bon Dieu, le bon Dieu, le Dieu qui est bon, Bondye ki gen zye ki wè, k ap gade mwen kote mwen ye, ki gen zòrèy k ap tande nou maten an, ki gen bouch k ap pale pou nou, ki gen men ki pou defann nou, ki gen pye pou kouri pou nou. Maten an, Senyè, nou di w mèsi, Jezi. Nou di w mèsi paske w toujou panse a nou. Ou toujou pran swen moun ki ap sèvi w yo. Ou toujou kanpe avèk yo nan pawòl ou yo di, Senyè, ou p ap janm abandone yo. Nou p ap janm abandone non plis. Pitit yo, w ap toujou fè yo gras, Senyè. Ou p ap manti, paske pawòl ou di, sa ke ou di an se verite. Ou pa yon Dye pou manti, ni fils de l'homme pour repentir. Ce que votre bouche a dit, votre main l'accomplira. Maten an, nou ap tann akonplisman de votre parole dans notre vie. Se ou menm ki di, si nou chèche w de tout notre cœur, ou va kite nou jwenn ou. Ou di, Senyè, nou va priye nan pye w, ou va egzose nou. Men si nou priye avèk tout kè nou. Men maten an, de tout mon cœur, mwen prezante devan ou, Senyè. Avèk tout lespri mwen, tout nanm mwen, tout kè mwen, mwen apwoche devan le trône de la grâce maten an. Mwen enplore w, Senyè, pou ma famille, premyèman, e tout la famille k ap tande maten an. Tanpri, Senyè, di yon mo, Père d'amour. Gen anpil moun ki ap soufri, ki malad. Bebe sa a ki fèt aprè 2 zan, li rete l pa pale. Bebe sa a, Senyè, ki anchene nan yon sak. O Père d'amour, maten an, Senyè, nou apwoche devan w avèk tout moun ki gen yon pwoblèm, ke dyab la li menm, li ap nwi yo, Senyè. Alelouya, dans le nom de Jésus. Alelouya, vive le sang de Jésus. Genyen ki gon pwoblèm rasyal. Genyen, se paske manman yo, papa yo, te genyen tèl maladi, yo menm tou yo posede maladi sa a. Men maten an, nou pran otorite pou nou stope tout pwisans maladi, tout pwisans dyabolik, tout pwisans satanik, tout pwisans ereditè. Nou stope yo pa le pouvwa di Sentespri. Se ou menm ki di, Senyè, nou va mache sou pwisans demonyak, nou va chase demon. Anyen p ap ka nwi nou, anyen p ap ka fè nou. Men nous croyons dans cette parole et nous chassons ce matin tous les esprits mauvais, tous les esprits de la maladie, nou chase yo par la puissance du Saint-Esprit. E nou deklare la guérison, nou deklare la liberté, nou deklare la restauration dans le nom de Jésus-Christ. Maten an, se pou malad yo geri. E pou sa ki anchene yo jwenn liberasyon. Se pou yo geri dans le nom de Jésus. E pou le sang de Jésus kapab restore lavi e pwòpte. Senyè, men nou nan men w maten an. Men frè m yo nan men w, men zanmi m yo nan men w, men konpatriyòt yo nan men w, Senyè. N ap mande w tanpri aji pou nou dans le nom de Jésus-Christ. Fè nou gras maten an. Kache nou, sere nou, pwoteje nou. O, se ou menm ki gran, se ou menm ki mèveye. Pa gen anyen ke w pa ka fè, Senyè. Ou fè des choses merveilleuses, des choses extraordinaires. Men nou remèt ba ou, Senyè, notre cher pays d'Haïti. Nou remèt jenès ayisyèn nan ba ou, Senyè. Nou remèt fanmi ayisyèn ba ou partout où ils sont. Nou deklare maten an, se pou yo beni, Senyè. Se pou yo pwoteje, se pou yo gade. Ke pwisans syèl la akonpanye yo. O, alelouya. Dans le nom de Jésus. E pou tout malad restore, pou tout maladi geri maten an. E pou gras Bondye touche chak nanm e chak kè. E pou lapè repran dans le foyer. E pou mari avèk madanm retwouve kominyon yo ankò. Pou papa avèk pitit retwouve relasyon yo ankò. Se pou, Pè damou, sa yo ki te chite, ki te vire do ba ou maten an. Enben, se pou yo retounen lakay yo, pou yo kapab pran relasyon avèk ou, e konsa ou va beni yo, Senyè. Pè damou, nou di w mèsi maten an paske w tande nou, paske w ap egzose priyè nou, sitou anvè sa yo ki malad, ki ap soufri, ki an sikonstans. Nou konnen w ap geri yo maten an, w ap pase avèk yo, e yo va temwanye pou yo di, Senyè, wi, ou konn geri, ou konn restore, ou konn reponn priyè. Tanpri, Senyè, beni frè nou yo, beni sè nou yo, beni tout zanmi k ap tande nou. Nou mande w ke gras ou kab akonpanye yo. E pou lapè, se pou gras ou e pou pwisans ou rete avèk yo. Pour la puissance de Dieu demeure avèk tout frè e sè k ap tande nou maten an. E pou gras syèl la demere avèk nou. Que la paix et la grâce, la puissance, la grande bénédiction du Saint-Esprit reste et demeure avec vous. Non seulement pas pour ce grand matin, mais c'est pour tous les jours. Pou tout rès lavi w sou tè an. De jenerasyon an jenerasyon, se pou beni. Pitit ou beni, pitit pitit ou yo, se pou yo beni par le pouvoir du Saint-Esprit. Deklare ke w beni maten an. Deklare sa sou ou menm. Pwononse ke w beni, pwononse ke ou fè siksè, pwononse ke w geri maten an. Pran otorite sou tout pwisans maten an. Deklare ke w geri. Au nom de Jésus. Swete w bòn jounen. Que la paix et la grâce de Dieu restent et demeurent avec vous. Dans le nom de Jésus-Christ. Dieu vous bénisse. Alléluia. Li mete patiraj.